Hello guys, kijan nou ye? Bonjou, bonswa avèk tout moun. So welcome back to my channel. So, oh, I'm so excited. So guys, I wanna say thank you to everyone who subscribed to my channel. So I really happy to have you on my channel. So guys, today is a big day for me. It's a special day for me because today is Haitian Flags Day. So as you can see, I am in blue, red, and then my Haitian flag. I got my earrings, Haitian flag. So my head what too is a Haitian flag. So here I am, so guys. Here I am, guys. Haitian flags color. That's Haitian flags color. For those who didn't know about that. So yes, today is Haitian Flags Day. So happy Haitian Flags Day to everyone, to all Haitian people. And you know, menm si ke nou wè mwen pale angle, guys, se jis pou m kapab fè lòt moun yo konprann ke jodi a se yon gran jou pou nou. So, m espere ke nou pa pran sa mal paske m pale angle. Wi, fòk mwen pale angle kounya nan videyo m yo. Le pourquoi, paske mwen gen anpil moun k ap swiv mwen ki pale angle oubyen pale lòt lang. So, angle se sèl mwayen ke m ka itilize pou mwen fè yo konprann sa ke m ap di an, guys. So, m espere nou pa gen pwoblèm ak sa. Ok, Haitian mwen yo, mwen konnen nou tout nou konprann angle. Anpil nan nou, byen antandi, nou konprann angle. Sa p ap deranje okenn moun si ke mwen pale yon ti angle pou m fè lòt moun yo konprann. Fòk nou pa egoyis, ok? Ok, guys, so jodi an, se yon gran jou tou pou yon gwo YouTuber, ou yon gran gwo YouTuber Haitian, so ki se Dede Francita. So, Dede Francita se yon gwo YouTuber ayisyen. So ke mwen vrèman apresye ke nou, depi nou leve nan menm legliz ansanm, nou te konn chante, li te konn chante nan legliz lan tou. So, never mind about my son, but the kids are here, they gonna show up in my video, so never mind about the noise or everything. So, back to Dede Francita. So, Dede Francita, so she's a Haitian singer, she's a YouTuber. So, today is her birthday. So, guys, I would like to ask you to go to her channel and subscribe to her channel and then support her. Okay, guys, so, and wish her a happy birthday. So, guys, never mind about my accent either. Okay, so today, what I bring here. So, today I'm gonna be singing the Haitian national anthem and then another song about that flag and two other songs about that flag. So, guys, I hope you enjoy the video. So don't forget to give me a thumbs up, and then don't forget to subscribe if you don't do that yet. So don't forget to do that. But I'm gonna give you 5 seconds, guys, for those who didn't subscribe to my channel yet to do that now. So go ahead, go ahead, guys. Yeah. All set? All set? Did you do that? Thank you if you just did it. Thank you so much. I really appreciate that. So thank you for my 244 subscribers. Oh my God, 244 subscribers. So the channel is growing up. Yeah, it's growing up. So I really appreciate that, guys. So thank you so much. Thank you so much. Thank you so, so much. So guys, nou pral pati. Let's get started, guys. I'm gonna be singing. The first one will be the Haitian national anthem. So let's start it. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de traîtres, du sang, soyons seuls maîtres. Happy Haitian Flag Day, so, a tout Ayisyen. That's another song, really nice one. I really like it, so we're gonna start it. Nous te voulons, chère patrie, puissance et fort à tous les yeux. Nous te voulons terre bénie, digne à jamais de nos aïeux. Libre prospère, ils t'ont léguée. À leurs enfants, nous qui t'aimons, avec ardeur dans l'âme, pour ton salut, nous lutterons, c'est nous jeunesse étudiante, c'est nous les grands, nous les petits. Demain, la gloire d'Haïti, les cœurs joyeux, l'âme fervente, toujours en avant nous irons, la tête altière et haut le front, la tête altière et haut le front. Mèsi a tout moun, mèsi. M pral chante yon lòt twazyèm mizik about the flag. So. Drapo m nan se koulè san m ki te koule pou libète. Koulè po m yo pa vle wè konpwa mwen te yon moun dane. Drapo m nan se pa fasil si m wè jodi a l egziste. Se granparan m ki te kanpe fas a nenpòt pi gwo lame. Drapo m nan reprezante chanjman listwa limanite. S on bagay dwòl, ou ka wè l senp, poutan l ekstrèmman konplike. Drapo m nan se li k frape lame kale mond antye. Ayisyen an otansite pou moun esklav okenn kote. Drapo m nan soti depi nan listwa ki janm egziste. Istwa zansèt nou yo te sakrifye yo pou n ka libere. Se pa yon fas, se pa yon mo, plis se pa yon tonm fèy. Se premye fwa se te rive, se mwen ki te pral chanje. Koulè pa chanje. Koulè pa chanje. Men wouj la se fyète mwen. Mwen sanble pa mete kole anba po mwen. Drapo a pa ka konprann ke jodi a nou divize. Ok guys, so mwen espere ke nou te enjoy ti video sa mwen te pote pou nou. Pa bliye pou nou ban m yon like, thumbs up, thumbs up for me guys, and then share this video. Subscribe to my channel if you didn't do it yet. So it's time for you to do it. What are you waiting for, huh? You watching my video almost every day and then you never subscribe to my channel. Why? Tell me a reason. You don't like me? A pretty girl like me? And then, you know, pretty girl boure de talent. So guys, please, I really like to have you and on my channel, you know, to be a part of this beautiful family, this beautiful journey. So join me on my journey, join me. My name is Rose. You can call me Rose too, so it's okay. So guys, thank you, thank you, and welcome to the family. Welcome to the family. Welcome and keep coming, keep coming, keep coming. I really appreciate you guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye.